tou. Ou konprann sa siyifi netwayaj. Netwayaj, yeah. Tout sa w ladan. Yeah. Sa montre ke nou gen, ou gen entansyon kòmsi pou clean bagay yo. Clean bagay yo, bagay, tout sa w ladan. Yeah, tout sa w ladan. Paske se yon bagay tou, so, sa w ap gade la, m pa pral mete yon dyaman nan kou m, men m tou gen dyaman m deja, men. So, w konprann sa m vle di w, m pa pral mete yon chèn lò, men. So, sa nan kou m nan, men li vo plis ke sa yo. Menm lè w wè yon atis k ap di, yo, li koute yon chèn 500 000 dola ameriken. San manje pa gen vi. Sa yo pa itil yon mèrd pou peyi a, èske w konprann? W ap mete dyaman, yo. Gen timoun la k ap soufri, men. Gen moun la ki lopital, dò. Ki pa ka jwenn anyen pou yo fò sove vi yo, men. Pa gen swen. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di w ap bay sa yon plis siyifikasyon li ye. Ou konprann? Pou kokobe yo tou, men, endikape yo, yo pa ba yo valè nan peyi a. Èske w konprann sa m vle di w? M reprezante tout moun sa yo. M reprezante lemond. Yeah. You know? Yeah. Yo, m ap salye Ti Papi k ap tande m la nan show a la. Gwo show. Yo, gwo bout nèg la, gwo bout blan nan kay la. Mezanmi, Dalo ansanm avè nou on the ground. Emisyon pa nou an. Yeah, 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 yeah. Nan kay la, Alo 105. Kilo Money. Ah ouais, DJ Nasty, yeah. Visa. E nou genlè pa lage sou yon lòt mòso avèk frè.